Yo, Tiger! Gon bagay ki te rive m menn, sa toujou ap domine m menn. Si w konn sa k pase? Pandan mwen ak manman m ap sot Lagonav, epi nan mitan lanmè a, lanmè a woule menn, lanmè a woule. Ki bagay aksidan w ap pale la? Aksidan menn. Lanmè a woule, lanmè a move menn. Epi, men, nou t ap vin rive isi, tout bagay ki nan batiman tonbe nan lanmè nèt. M oblije fè chofè a kanpe, m desann m pran yo mete awousa m al etenn yo sou waf la. Jezi! Ah monchè men. Si m pa t oblije fè sa, bagay mwen yo t ap oblije pèdi men. E konsa tou menm, gon lè matant mwen ap vini isi. Li te an Frans. Epi pandan l ap rantre konsa menm, e malèt li a ki te nan mouda avyon an chape, li tonbe. Oh oh! Men travay a pa gentan wè sa. E matant mwen k ap rele, travayè, travayè, men malèt mwen tonbe, kanpe. Kounya, chofè avyon an kanpe. M ap vini, non, m ap vini, mèt tann mwen. Ou pa vin fache m di w. Mèt tann mwen. Pran malèt la mèsi. Ou konn sa m pi pa renmen nan avyon an? E lè l ap pede kanpe met moun atè a. Sa m pi pa renmen. Sa menm non. Toujou pa vin fache. Oh, Tiger. Bon, al pran misye. Monchè, w ap fè ti kou monchè. Bonjou. Mesye, mesye. Jezi! Yo, kot misye menm? M pa kache di w, m manke tiye misye. Manke tiye misye? E kòt ki fè bando nan? Pandan m ap bat misye epitou men misye pran bò machin nan. Yo, e poutèt sa m kwè nan ou menm. Monchè menm, monchè, monchè, monchè menm.